Menm jan sa fèt lan tout lòt peyi. Nou ta renmen gen tout detay sou lavi atis pa nou yo k ap evolye swa lan domèn mizik, sinema, teyat oubyen feyton lakay, pa vre? Konesans. Konesans, se yon espas trè cool e trè ouvè ke gwoup Trait d'Union pote pou nou, nan lide pou ede nou dekouvri chak jou vrè idantite yon atis lokal, gason kou fi, ki pa janm sispann divèti nou atravè bèl zèv yo nan kèlkeswa domèn atistik la. Ki vrè pèsonaj yo ye? Ki vrè non ak prenon yo? Nan ki rejyon yo soti nan peyi a? Ki pwen fèb e ki pwen fò nan tanperaman yo? Ki pi gwo desepsyon e ki pi bèl souvni yo genyen nan karyè yo? Pandan y ap sakrifye yo pou yo fè kè nou kontan chak jou, èske podyab se chak jou kè yo kontan yo menm? Apa de aktivite atistik, paralèlman, ki lòt bagay yo pratike nan vi sosyal yo? Ki spò favori yo? Kisa yo fè kòm lwazi? Ki pla prefere yo, poukwa pa? Ki sta nasyonal ou entènasyonal yo genyen kòm modèl? Ki lòt gwo pwojè e ki pi bèl rèv yo genyen pou le futur? Yo gen menaj? Fiyanse? Marye? Divòse? Ak divès lòt kesyon nou te swete poze aktris, aktè oubyen atis pa nou yo, pa kite yo vin di n. Abòne chanèl sa kounya la menm an full kèlkeswa kote w ye sou planèt la. Apre sa, klike sou ti klòch la pou n ka fè konesans chak jou live ak yon atis diferan san sere kras. 4 je kontre, voye monte yo pral fini. M ap tann nou. Vin fè konesans ak yo. Konesans. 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 Konesans.